Hola mes amours, se zanmi nou Miko. Jodi a mwen retounen avèk yon nouvo videyo pou nou. Videyo jodi a, se ti bonjou. Avan menm mwen kòmanse videyo a, mwen pran le swen pou mwen remèsye ou menm, ou menm ki te pran le swen, ki t al abòne, kòmante, like. Sa fè m plezi, gras a sipò chanèl la ap grandi. Ou menm ki poko fè pati fanmi Mitchell la, m espere videyo sa se rezon ki pral pèmèt ou vin abòne, vin fè pati fanmi Mitchell la, nou pap regrèt. Ok mes amours. E sa m di ankò, m ap pote yon ti konsèy pou nou. Konsèy m ap pote pou nou jodi a, pou nou mes amours, jodi a, m ap konseye nou pa janm fè erè sa on fwa nan vi nou pou nou dòmi sou rèv nou. Sa se 1. Dezyèmman, pa janm bat pou an dènye nan kèlkeswa sa w ap fè. Pa janm bat pou dènye nan kèlkeswa sa w ap fè. N ap pran egzanp, ou prale nan, ou rive nan kriz, tout moun se fil pou yo. Epi, ou fil la tou. Epi ou gen dwa gen yon bagay k ap bagay, ou pran fil la. Pandansetan, pa egzanp, ou gen dwa dizyèm, oubyen ou pran douzyèm. Pandansetan, ou dizyèm, oubyen ou onzyèm. Epi ou kanpe nan fil la. Epi ou gen dwa gen yon bagay ki plis enteresan ke sa w pral regle a, ou distrè, ou vin ba yon moun pase devan ou. Ou dizyèm, ou ba yon moun pase devan ou. Tandike fil ki rive ak yon kantite. Ou dizyèm, ou distrè, swa nan telefòn ou, swa yon pawòl w ap pale ak yon lòt moun, ou distrè. Epi moun nan pase devan ou. Malerezman, yo rive sou moun sa yo kanpe. Sa vle di, ou di bon, w al met nan tèt ou si y ap pran 10, mwen dizyèm. Epi ou te met nan tèt ou si y ap pran 8, m ap uityèm. Si yo ap pran 9, m ap nevyèm. Alò, moun sa a, ou bay pase devan w lan, se li k t ap aprè w. Kidonk, yo pran 9 moun, dizyèm nan yo kanpe, yo pa pran moun ankò. Se rezon sa a ki fè m ap di nou, pa janm bat pou nou an dènye nan vi nou. Nan kèlkeswa sa n ap regle, bat pou nou premye, bat pou nou avan dènye. Pa janm bat pou nou dènye. Ok, ban m pale avèk nou, moun echanj abòne m yo. Ban m di nou yon pawòl. E poukisa nou pa fè bagay la pi serye? Poukisa nou pa fè l pi byen, pi bèl? Lè w mande moun nan ann fè 3, 4 abòne, li fè l avè w. Men poukisa? Moun nan pran tan l, li pran san l, li li videyo pou 3 minit. E li abòne avèk ou, ou menm ou fè l tou, swadizan ou fè l tou. Pandansetan, ou jwenn tout sa l fè pou ou yo, li menm li pa jwenn youn nan sa w fè pou li. Èske se mesye a, jan nou di a, ki pran l? Èske jan nou abitye di a, moun nan se spam li genyen? Oubyen se nou menm ki pa serye? M ap redi nou ankò, m te di sa deja nan yon videyo, ban m di w, se pa ou sèlman ki bezwen rive. Se pa ou menm sèlman ki bezwen, ki bezwen, ki bezwen benefisye sa k ap fèt la, sa k ap bay la. Se pa, e pa tèt ou sèlman ki alavant. Mwen menm tèt mwen alavant. Mwen menm met tèt mwen alavant. Paske se pwodui pa m m ap bay, se konesans pa m m ap anrichi, se sa m konnen m ap pataje. Se pa ou sèlman ki mete tèt ou alavant. Nou tout tèt nou alavant. Paske tout moun k ap travay la, la tout se sa ki nan may yo y ap bay. Serye yon fwa nan vi nou. Se te zanmi nou Michelle. N ap wè ankò pou yon new video. Ciao, ciao. M swete nou bòn semèn.